Frè m ak sè m, kòman nou ye? Se zanmi nou Alexander Pétion. Kowonaviris oubyen kovid 19 se yon epidemi oubyen yon pandemi ki vini sou mond lan k ap fè ravaj. Prèske tout mond lan prèske atrape kowonaviris sa. Nou nan Florianopolis, eta Santa Catarina nan Brezil. Kote Brezil nan eta Santa Catarina. Santa Catarina prèske paralize nèt. Kras bagay pa fonksyone. Empreza, makèt, pifò bagay sa yo, menm aktivite pa genyen. Jan sikilasyon an konn ye, pa gen bagay sa. E Ayisyen ki isi yo, yo pa vle fè karantèn, yo pa vle rete lakay yo. Y ap fè baz nan tout lari. Nou mande yo pou yo pran prekosyon, pou yo fè prevansyon. Paske maladi sa l pa jwe. E pa bliye abòne ak chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an e kite yon like, pa bliye kite yon kòmantè..